Mes frères, ma sœur, la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Yon lòt fwa, nou salye w dans le nom de Jésus-Christ. Nou swete ke Bondye, nan konpasyon l, nan bonte l, nan mizerikòd li, li te gade w, li te pwoteje w. E nou si e sèten, an depi de tout jan sa ye, nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Wi, Bondye sekouri w. Malgre jan w ap soufri a, Bondye sekouri w. Paske gen moun malerezman ki te renmen Bondye tout bon, ki t ap sèvi Bondye, men malerezman jou pa yo rive, yo devanse nou. Men nou menm, Bondye ban n posibilite pou nou aranje etènite nou, pou nou vivan toujou. Menm lè w ap soufri nan maladi a, Bondye renmen w, ma sœur. Bondye konnen egziste, Bondye konn egzistans ou, Bondye konn adrès ou, Bondye konn non w, Bondye konn sa w gen bezwen. Se sa k fè, an depi de tout sa n kapab konnen, an depi de tout sa n kapab rankontre sou chemen nou, nou dwe konnen ke Bondye li la e li ansanm avèk nou. Fè kè w kontan paske Bondye konn ou egziste. Fè kè w kontan paske Dye li o kontwòl de tout bagay. Fè kè w kontan paske Bondye ba w posibilite pou w souri. Fè kè w kontan paske Bondye ba w posibilite pou w respire. Se pa tout moun ki gen posibilite sa. Gen moun, byeneme, si yo te ka achte oksijèn nan, yo t ap achte l an stòk. Men malerezman, sa pa sifi. Gen moun, si yo te kapab achte souf de vi a, yo t ap achte l an grann kantite. Malerezman, sa pa sifi. Men se Dye ki fè favè a pou nou vivan, pou nou respire. Se sa k fè, an depi de tou, mes chers frères et sœurs, nou dwe kriye Ebenezer, Ebenezer, Letènèl li fè nou gras. Fè kè w kontan. Ke Bondye beni w. Nou pral pase yon moman de priyè ansanm. Nou pral fè yon lekti pou ou. Se nan liv Ezayi chapitre 40 n ap li pou ou. N ap kòmanse apati di vèsè 27. Nou menm, moun fanmi Jakòb yo, poukisa n ap plenyen konsa? Nou menm, pèp Izrayèl la, poukisa n ap plede di, Senyè a pa konn sa n ap pase? Bondye nou an p ap fè anyen pou defann kòz nou? Se konnen nou pa konnen kouman? Se di yo pa janm di nou sa, Senyè a se Bondye ki la pou tout tan? Se li menm ki kreye tout latè, li pa janm bouke. Li pa konn pèdi souf. Pèsonn pa ka konprann lide li gen nan tèt li. Lè yon moun pèdi souf, li ba li fòs. Lè yon moun febli, li ba l kouraj ankò. Jenn gason konn pèdi souf, yo konn bouke. Lè konsa, yo bite, yo tonbe. Men, Senyè a ap bay moun ki mete konfyans yo nan li fòs ankò, tankou malfini. Y ap pran zèl pou yo leve ale. Y ap kouri san yo p ap janm bouke. Y ap mache, yo p ap janm febli. Ezayi 40, vèsè 27 a lafen. Yon lòt fwa nou vin di w pran kouraj, paske Bondye konn ou egziste. Ayez de la force, paske Bondye konn non w, Bondye konn adrès ou, Bondye konn kote w rete, e lè w t ap kriye, se Bondye menm ki te bay pèmisyon pou w te kriye. Nan liv Jeremi, chapitre 29, nan vèsè 11 lan, pawòl Bondye li di, Car je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Se Bondye menm ki di sa. Si Bondye l fè pwojè de pè sou lavi w et non de malheur, se paske Bondye li menm li konn egzistans ou. Bondye konn egzistans ou, Bondye planifye pou lavi w. Se sa k fè, nan rekèt priyè sa, nou pral mande Bondye pou l fè nou gras pou tout enkyetid nou yo. Nou pral mande Bondye pou l fè nou gras paske mwen menm ansanm avèk ou, nou doute ke Bondye li menm l ap akonpanye nou. Nou doute ke Bondye li menm l ap fè wout ansanm avèk nou. Nou doute ke Bondye li menm, jan bagay yo vrèman difisil sa, èske Bondye li menm li ka? Mwen menm ansanm avèk ou, Bondye li menm, li konn egzistans nou e li gen plan sou lavi nou. Nan Ezayi chapitre 40 lan, chapitre 40 lan, nou kote nou sot fè lekti lan, nan pawòl Bondye li di de bagay ki fò. Pèp Izrayèl la te rive yon moman, yo t ap doute de Bondye. Yo t ap di èske Bondye renmen yo? Èske Bondye sonje yo egziste? Men Dye te poze kesyon sa pou l te di, nou menm moun fanmi Jakòb yo, poukisa n ap plenyen konsa? Nou menm pèp Izrayèl la, poukisa n ap plede di, Senyè a pa konn sa n ap pase? Bondye nou an p ap fè anyen pou defann kòz nou? Se konnen nou pa konnen kouman? Yes, se sa wi Bondye te di. Bondye repwoche le pèp d'Izrayèl paske pèp la ap plenyen. L ap di Bondye p ap fè anyen pou defann yo, paske nan soufrans yo ye la, nan difikilte ke y ap rankontre la, yo pa kwè si Bondye te la, Bondye t ap fè yon bagay pou yo. Èske Bondye ap defann yo? Èske Bondye l ap fè wout pou yo vre? Mwen menm ansanm avèk ou, sa ka rive nou poze tèt nou menm kesyon sa yo. Pou n ap di nou wè avni nou nwa. Nou pa wè kote n pral pase. Se kòmsi nou, pou nou menm, tout bagay fini. Men non, tout bagay pa fini. Paske pawòl Bondye li di nan Mak chapitre 9 vèsè 23, Tout est possible à celui qui croit. E nan Jan chapitre 11 le vèsè 40, pawòl Bondye li di, Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. E sa k fè nou vin ankouraje ou pou fè Bondye konfyans. Ou pa bezwen fè tèt ou konfyans. Fè Bondye konfyans. Paske gen nivo mwen ansanm avèk ou nou rive, nou desi de pwòp tèt nou. Nou desi de antouraj nou. Nou desi de madanm nou. Nou desi de mari nou. Nou desi de pwòp paran nou. Nou desi de sè nou, de frè nou. Men aswè a nou vin di w, ou ka deside, ou ka desi de tout moun sa yo. Men kontinye fè Bondye konfyans. Nan lè sa nou vin di w, ou ka desi de tout moun sa yo, men kontinye fè Bondye konfyans. Paske Bondye, li se yon Dye ki responsab. Lòske Bondye rele yon moun, Bondye li fidèl pou l akonpanye moun sa e pou l fè moun sa devni kèlken dan la sosyete. Fè yon ti retou pou wè kòman Bondye li menm li gran nan lavi ansyen yo. Bondye te pran Estè kòm òfelin, Bondye fè l plase kòm rèn. Yes. Bondye pran Pyè kòm pechè pwason, Bondye plase Pyè kòm l'un des apôtres le plus puissant. Wi, se istwa Bondye sa wi, Bondye vin sèvi a. Se sa l ye wi, li rele le réparateur des brèches. Alelouya. Bondye vin sèvi a, se pou sa nou vin sèvi Bondye. Nou pa vin sèvi Bondye pou manje, pou kay, pou sesi, pou sela, men nou vin chanje sèvi Bondye pou lavi n chanje. E chanje nan tout nivo. Nan tout nivo. E sa k fè pa poze tèt ou kesyon sa yo, paske pafwa nou poze tèt nou yon bann kesyon, e poutan Bondye li menm l ap planifye pou nou, l ap aranje pou nou, l ap planifye de bon bagay pou nou. Men m vin di w pa enkyete w. Kèlkeswa sa w bezwen, pote doleyans lan bay Bondye. Kan la pawòl de Dye li di, ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, dit la parole de Dieu. Mes frères et sœurs, an nou sispann doute de kapasite Bondye nou an, an nou fè Bondye nou an konfyans pito. Paske Bondye nou an li gran, li reyèl, li tou pwisan, anyen pa kapab kanpe devan l. Nan moman sa, èske w ap kontinye fè tèt ou konfyans pou desi davantaj? Ou èske w ap fè Bondye konfyans? Ou fè tèt ou konfyans deja, ou anglouti. Mete nan fè Bondye konfyans, Bondye ap fè wout ansanm avèk ou. Etènèl Dye 3 fwa sen, o Alfa e Omega, le kòmansman e la fen, ou menm ki se Bondye nou, ki se Senyè nou. Nou konnen ou se Bondye nou, ou se Papa nou, ou pap janm abandone nou. Ka li ekri nan Jan chapitre 1, le vèsè 12, Paske nou te met konfyans nou nan Jezi, ou ban nou aksè, ou ban nou pouvwa pou nou vin pitit ou. Senyè, ou di mechan tankou nou, lè n mande papa nou yon pen, li pa ban nou yon wòch, lè n mande l yon pwason, li pa ban nou yon sèpan. E ou menm ki Bondye. Nan lè sa a, Dye 3 fwa sen, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba ou glwa, nou ba ou tout lonè, tout reverans a ou menm e a ou menm sèl. E nou di w mèsi pou lavi, mèsi pou posiblite ke w ban nou pou nou respire. E nou bese nou byen ba devan twòn de gras ou, Senyè, pou nou mande w gras pou enkyetid nou. Nou mande w gras pou sousi nou. Pafwa nou reflechi menm jan ak payen. Nou pa wè kote n prale, nou pa wè kote n ap pase. Nou wè avni nou nwa, nou wè lavi a difisil, Senyè Dye. Men nou bliye si n gen yon Bondye k ap planifye, si n gen yon Bondye k ap ranje pou nou. Senyè, menm jan timoun piti a pa konn doulè paran l, se pou paran l degaje l pou l pran swen l. Senyè, nan lè sa, nan minit sa, Dye 3 fwa sen, nou konnen w planifye pou nou. Nou konnen w aranje pou nou. Nou konnen w fè wout deja pou nou, Senyè. Men pafwa, Senyè Dye, n fèmen zye espirityèl nou, zye chanèl nou. Sa rann nou enkyete. Nou mande w gras, tanpri. E nan minit sa, nou mande w padon, Senyè Dye, pou tout sousi ke n te kite kondui nou, ke n te kite mennen lwen w. M ap mande w nan konpasyon w, Senyè Dye, nan mizèrikòd ou, fè n gras. Tanpri padone nou, lave nou, foubi nou. Au nom du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth. Nou konte sou gras ou, wi, Senyè, nou konte sou konpasyon ou, nou konte sou mizèrikòd ou, car il est écrit dans ta parole, si nou konfese peche nou, Senyè Dye, ou fidèl e jis pou padone nou. Nan lè sa, nou mande w gras pou enkyetid nou, nou mande w gras pou enkredilite nou, nou mande w gras, Senyè Dye, pou sa nou fè ki pa fè w plezi yo. Nou mande w gras pou tout bagay, wi, Senyè. Tanpri, nan konpasyon w, nan bonte w, nan mizèrikòd ou, fè sa pou chak byeneme frè, sè nou yo, zanmi entènèt nou yo, Senyè, entènèt, entènot nou yo, Senyè Dye. K ap enkyete, Bondye, pou avni yo, k ap enkyete, ki pa wè si pou yo monte, si pou yo desann, Senyè. Nou konnen w se Bondye ki konn fè gras, ou se Bondye ki konn repare. Nou konnen w se Bondye ki pa padone peche, ki padone pechè l ak pa kondane li, Senyè. Nan lè sa, nan minit sa, Dye de gras, nou pwoche o non de Jezikri de Nazarèt pou nou sipliye w, Senyè, pou chak jèn fi, jèn gason, pli presizeman, Bondye, k ap viv nan peyi Dayiti. Senyè, moman yo nwa, moman yo difisil, moman yo epengle, Senyè. Men n ap mande w tanpri nan konpasyon w, nan mizèrikòd ou, fè nou gras, Senyè. Fè n favè, Bondye, paske w se Bondye ki konn fè mirak. Ou te fè mirak, Senyè, se pou sèvitè w, Bondye, Eli. Ou te voye kòbo a vizite sèvitè w, Bondye. Li te pot manje ba li, li te pot dlo ba li. Se konsa, Senyè, n konnen w toujou gen menm pwisans. Pawòl ou gen fòs toujou, Senyè. Nan lè sa, nan minit sa, Dye twa fwa sen. Ou wè chaken de nou menm, Bondye, sousi lavi mennen lwen w. Nan lè sa, nan minit sa, Senyè Dye, nou pwoche devan twòn nan pou n mande w gras, pou n sipliye w dan le non de Jezikri de Nazarèt. Tanpri, Senyè Dye, pou n sispann enkyete, men pou n viv pa lafwa, o non di san vèse de Jezikri de Nazarèt, bon bèje, sovè fidèl. Nan lè sa, nan minit sa, Dye twa fwa sen, met ajenou devan twòn ou, Senyè, pou chak mesye, madanm, Senyè, ke w bay responsablite nan fwaye, Bondye fidèl, yo pa wè si pou yo monte, si pou yo desann. N ap sipliye w nan moman sa, Senyè, konn fè wout, fè wout, Bondye, pou yo menm, Senyè, ka ou di nan pawòl ou, Bondye fidèl, moun ki pa pran swen fwaye yo, li plis ke yon enkonvèti. Moun ki pa pran swen fwaye yo, li plis ke yon moun ki pa t janm nan pawòl la, Senyè. N ap sipliye w, Bondye, ke w va fè wout. Yo pa wè si pou yo monte non Senyè, yo pa wè si pou yo desann non, yo pa konn sa pou yo fè ankò non Senyè, men nou konnen w se Bondye ki konn ouvri ki konn ouvri pòt, nou konnen w se Bondye ki konn woule wòch, o non di san vèse Jezi Kri de Nazarèt, n ap sipliye w Senyè, ke w va woule wòch Senyè Dye. Ki kanpe Senyè Dye devan chak mesye k ap tande priyè sa, devan chak madam Bondye k ap tande rekèt priyè sa, apre rekèt priyè sa Senyè, ke yo vin ekri non yo nan yon kòmantè Bondye, pou yo di w mèsi paske w ouvri l, pou yo di w mèsi paske w kase chenn nan, pou yo di w mèsi paske w woule wòch la, o non di san vèse de Jezi Kri de Nazarèt. Nan lè sa, nan minit sa, Dye twa fwa sen, nou pwoche devan twòn ou, n ap sipliye w, Senyè Dye, fè nou gras, fè nou gras, fè nou gras, Senyè, paske w se Papa k ap planifye pou nou. Fè nou gras, Senyè Dye, paske w se Papa ki di w konn pwojè w fè sou lavi nou. Avan menm mond lan potko kreye, ou te deja gen pwojè sou lavi nou. E n ap sipliye w dan le non de Jezikri, fè gras e aji pou nou menm davantaj. E an retou nou kwè tout louwanj yo, tout glwa yo, tout egzaltasyon yo, y ap pou non wi Pè, e y ap pou non sèl. Bon Bèje Sovè fidèl, nou konte sou prezans ou. Aji Bondye pou nou menm Senyè Dye. Tanpri pa kite nou plenyen, pa kite nou pran move desizyon, pa kite nou aji tankou moun fou Senyè, men n ap sipliye w dan le non de Jezi, fè n gras Bondye pou nou aji Bondye avèk bon sans. Menm jan Abraram, Bondye t ap kouri pou grangou, li t ale ann Ejip, Bondye, jiskaske l rankontre ansanm avèk Aga. Pa kite nou pran chemen Ejip la non, Senyè. Pa kite nou pran desizyon selon emosyon. Pa kite nou pran desizyon selon dezi pa nou. Pa kite nou pran desizyon selon sikonstans yo. Men fè nou gras pou nou aji selon Lespri de Dye. E an retou, nou kwè tout louwanj yo, tout glwa yo, tout egzaltasyon yo, y ap pou non Bondye fidèl mwen an, e y ap pou non Pè. Nou konte sou prezans ou. Sa nou pa konnen pou nou mande w, Pè, tanpri fè l pou nou. O non de Jezi Kri de Nazarèt, nous t'en prions à toi soit le règne, la puissance, la gloire au siècle des siècles. Amen. Au nom de Jésus-Christ, merci d'avance Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur, au nom de Jésus.